pa konprann. Èske w ka esplike m sa k ap pase la? Kisa? Menm mwen menm m pa konnen. Kòman w pa konnen? Ou pran figi m pou makak? M vin la m jwenn yon demwazèl sòti pou l bat ou la, m tande pale de krèy, m pa menm konn sa k krèy la, kounye a m mande w ap vin di w pa konnen tou. Pa okipe l tande, menm li menm sa l ap di a li pa konnen. An kounye a w pran m pou makak? Poko ka la, e pa legliz m te leve w? Men m toujou al legliz. An ou toujou al legliz, ou pran m tande yon mesye k rele Mike, m pa konnen Mike jan l rele la. Mike manman. M pa bezwen konn non l mwen menm. Kounye a m tande mesye a nan afè krèy ap lote fanm sou fanm, epi kounye a w pran l ou mennen l vini nan vye bout kay la ka la. Ou gen prèv de sa w ap di an? M pa bezwen gen prèv nan, pa demwazèl la sot detaye, pa menm nou menm nan. Sèlman w pap vin fè m wont sou katye a non tifi. Ou panse w ap vin fè m mache tèt anba nan zòn nan? Antoulèka pran telefòn ou an, rele Mike oubyen jan l rele a, m pa konn kijan l rele a, rele l pou m konn plis bagay toujou. Pase mwen m pap vin pran wonte nan zòn nan. M pale w m pap pale w yon dezyèm fwa ankò. M ale. Wi men jodi a m pa t atann ou t ap rive sou mwen la non. Ki mirak ou jete m la? Se lide m ki frape sou ou epitou m di m baw yon tchèk la. Se sa l ye. Fanmi pa ka lage fanmi vre. Ki mirak m wè w kontwole w pa gen yon valè lendi avè w k ap ba w plezi la? Ou konn bagay yo, gen de jou fò w poze tou, e pa toutan pou w sou mouvman. Se sa wi. Kouzen, ou pa di m non menn, kòman plan an te ye menn? Tout bagay te ok, bagay yo te mache? Fòk mwen di w byen, e ou sove lavi m menn. Si m t al presipite e m pa t koute w, sa w te di m yo, m t al pote boure patnè, m t ap mouri mal menn. M te gentan di w sa kouzen, m te gentan di w bagay sa se yon bagay ki danje. Lè m rive menn, misye deklare m kareman, misye di m li t ap tiye m lakay li a menn. Ou ka konn misye menn, m pa kòm ou pa twò bagay nan zòn nan men. Misye rele Dave menn. Dave? Oh yeah man. Dave ou di m wi. Oh ou genlè konn misye menn. Yeah m konn Dave. E bon patnè nwa, misye nwa. Yeah misye nwa menn, madan Dave baz. Oh oh. Kounya la menn, e mwen k ap jere fanm nan monchè. M konn misye m wè bon misye t ap travay avè m. E paske misye se yon nèg ki manke disiplin, so e sa k fè m pa fonksyone avèk misye ankò wi. Ah ou k ap netwaye madan Dave la? Yeah man. Gade yon koze m sa mesye. Ki mirak ou pat gentan chavire? Eh non, e jan m di w la, misye t ap travay avè m, so misye te fè yon pakèt skandal li menm avèk tout fanm sa. Fanm nan te rive nan baz mwen menn, misye te la. Ou konprann? Ou ta pral fè legim avè l? Yeah man, misye te la menn, misye fè yon pakèt skandal. Bon, se youn nan rezon k fè m pa fonksyone avèk misye ankò. Carla chérie, ou vin la menm chita w pa chita w pa salye m, sak pase? Kiyès ki cheri w la? Epi m ap tou fè w konn sa tande, m pa chita kay zanmi ipokrit ankò, trèt makiye, se nou se pa nou. Ooh, twò byen soumoun, ou vin la pou w vin derespekte m? Fò m derespekte w menm, paske w fè djòl sa k pa regade w. Epi, ban m pale avè w machè. Kòm m tande w rele Sendy w al esplike l yon pawòl, m ap fè w konnen Sendy pa ka bat mwen tande. Espès de malere, espès de grapyay, frekansite, pèmèt, w ap vin ranse ansanm avè m. Ban m di w machè, ou wè ni ou, ni Sendy, m wè nou sòti pou n bat mwen pou mari m nan, ebyen si n wè sa m ap pran tas kafe a an men avè nou tande. Ki mari? E pa fòt ou nou pa t espere. Kòmè rejim alimantè an al t konn ye? E sa k fè w ap pouse kò w konsa wi? A on sò, a on sèl, a fliba. W pa t panse w t ap manje poulè? Gras a Dye, m gon nèg kounya ki fè m alamòd, ki ka fè m manje poulè. Kòm m wè nou rayi m pou li, tonnè kraze m p ap kite l pou nou. Ou konn sa k pase bèt a zèl? Fout ou deyò nan salon m pa fout ou on souflèt. Paske w trè soumoun. Gad figi l! Ou fè m degoute w franchman. Mete w deyò e sa m di w wi. Ok ok nan men e fanm nan baz. Misye kounya la banm di w kounya kon bagay ou pase ou di m plan an mache. Monchè m lè m rive menn lè misye di m monchè kòm m gen pwoblèm m pa ka satisfè madanm mwen m rele w la men fanm nan m lage l nan men w. Ah monchè m poko fache m di misye w pa gen respè pou mwen menn. Ah konsa menm. E sa m konnen fanmi m pa konn sa. Misye kontan. Misye di wè. Misye tou tonbe debale misye di wè. M pa kache nou sa m tap tiye w la. Gad fanm nan fache pou fanm nan panse kòmsi yo. E tout bon? Wè e tout bon. E apresa lè m vin rankontre a manzè m di manzè se yon bagay m bay misye. Toujou n ap vire bagay yo la kounye a menm. Bouzen, se pa mwen menm piti. Ah, ou t ap vire mal nan men w. Monchè, m konn tande y ap di m bat Pèdi. Mwen menm, ou te gentan bat Pèdi wi. Epi ti mawozo a panse bon l bon. Monchè, m p ap tèlman rete non menn. M gen yon bagay m al jere pi ba a la. Enben al degaje w non kouzen, m pa kache di w m te kontan pou vizit la. Enben ok menn, anpil respè. N a pale menn. Ok baz. Pridan menn, paske vil la pyeje, nèg ap pele kidnape. Kòm m tande w se zanmi m, apati de jodi a lè w nan lari, fè w bon pase m ap fè w bon pase tande. Epi, w apati de jodi a, lè w wè djòl ou grate w anvi pale, w anvi fè tripotay, m konseye w al nan tou kaka dèyè a, ki lè tout tèt anba pa al tou kaka tande. Sinon, li p ap bon pou m avè w. Fout ou deyò lakay mwen tande, pase m ka bat ou la. Mete w deyò. Pa djòl fi. Mete w deyò men ou t la. Fè po bèk li, tripotay, fèzè, lang long. Si m te gon vas mesye m voye dèyè manzè wi. Bon, manmi, Kala te rele m li di ke ou bezwen m, te fè yon ti pale ansanm avè m, e se sa k fè m vin la jodi a. Wi, vrèman m te bezwen w, e sa k fè m te fè Kala rele m nan telefòn. Sa k pase menm, manmi? Ok. M t ap antre la, m tande yon pakèt diskisyon, yon sèten de Sendy, zanmi Kala, ki te vin la, deblozay pete, l ap pale yon pakèt pawòl m pa konnen, m tande se moun krèy ou ye, li konn abitye mennen Kala nan krèy li ba ou. Pil pawòl anpil ke m pa menm ka fin repete jan de bagay sa yo. Jan w di m nan. Alò mwen menm e pou sa m rele w la pou m konnen, èske sa m tande de ou yo èske se vre? Bon, e pou m byen di w manmi, deja ou se ayisyen ou konn sistèm ayisyen byen. Moun yo, se kòmsi m ta di w se yon sòt de jalouzi ki fè l ap fè sa l fè a. Èske w konprann sa m di w la? Pliske depi avan m te rankontre Kala, m te zanmi ansanm avè l, pou m byen di w se li menm ki fè m konèt Kala. Sa vle di, gen nan plas yo wè Kala ye, e pliske li ta renmen se li ki pou ladan l, li wè l pa ladan l, kounye a sa vin pote yon jalouzi, e rezon sa koz ki fè l vin la jounen jodi a pou l ap pale konsa. So, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt tande y ap di nenpòt bagay de mwen, e pa vre non. Ou konprann sa m di w? Li pa vre, ou pa bezwen enkyete w. Mon amour. Chérie. Mon amour. Chérie, ban m di w sa vit. M te kite w la byen pwòp, pa vre? M annik fè yon ti desann anba a, m pa menm rete menm. M tounen monte la, vizaj li mwen te kite la a, m vin la se pa li mwen jwenn. Di m sa k ap pase. Kot sa w pa konprann nan la? W pa santi m bouke ansanm avè w? W pa konprann ke m bouke ansanm avè w? Kòman? Kòman w bouke ansanm avè m? Nan pale avè m pi byen. M pa klè jiskaprezan. Imajine tann dat nou ansanm. W ap ban m pwoblèm bann. E pa de redi m pa redi ansanm avè w, w ap ban m pwoblèm sa toujou. Ou te di m w ap eseye chache solisyon. Men m pa t konn si t ap pran tout tan sa non mwen menm. Cheri, ban m di w sa. M panse ou konn byen tout sa k te nesesè pou relasyon sa. Oubyen tout sa k te nesesè pou m kapab jwenn yon solisyon ak pwoblèm sa. M fè tout deja. Men m bezwen pou di m ke jiskaprezan, poukisa m ap pran imilyasyon toujou. Fò m imilye w menm wi. Nou menm gason ayisyen nou twò pa bon, nou twò engra. Tann dat m ap soufri ansanm avè w. Pa janm fè kè m kontan non. Ou gen kanè, menm koulè kanè a m pa konnen non. Vwa pou ta ban m dwa sinyati. Menm yon tèren ou pa ka achte fè m kado. M ap koke nan dèyè kamyonèt sou kont madan Sara. Imajine w yon jan de fanm tankou m, gade m byen pou w wè. Aprè mwen menm ki pou ta asepte pran soufrans sa nan. Ansanm avè w, M pa konprann ke m bouke ansanm avè w. Kòman? Kòman w bouke ansanm avè m? Men pale avè m pi byen. M pa klè jiskaprezan. Imajine tann dat nou ansanm. W ap ban m pwoblèm bann. E pa de redi m pa redi ansanm avè w, w ap ban m pwoblèm sa toujou. Ou te di m w ap eseye chache solisyon. Men m pa t konn si t ap pran tout tan sa non mwen menm. Cheri, ban m di w sa. M panse ou konnen byen tout sa k te nesesè pou relasyon sa. Oubyen tout sa k te nesesè pou m kapab jwenn yon solisyon ak pwoblèm sa. M fè tout deja. Men m bezwen pou di m ke jiskaprezan, poukisa m ap pran imilyasyon toujou. Fò m imilye w menm wi. Nou menm gason ayisyen nou twò pa bon, nou twò engra. Tann dat m ap soufri ansanm avè w. Pa janm fè kè m kontan non. Ou gen kanè, menm koulè kanè a m pa konnen non. Vwa pou ta ban m dwa sinyati. Menm yon tèren ou pa ka achte fè m kado. M ap koke nan dèyè kamyonèt sou kont madan Sara. Imajine w yon jan de fanm tankou m, gade m byen pou w wè. Aprè mwen menm ki pou ta asepte pran soufrans sa nan men w, kiyès ankò? Si w tankou w mouri jodi an la, e mwen k ap kaka wi. Ke m ta swete sa paske pawòl ou yon ti jan deranje m wi. Bon, lòt bagay ankò m ap di w, deja ou konnen se moun legliz m ye. Ou renmen Akala se trè byen nou prezante, sa se felisite. Men tou, m p ap dakò pou w renmen Akala epi pou w pa asepte al legliz. Fòk ou al legliz, menm jan Kala al legliz, mwen menm al legliz la, fòk ou dakò pou w al legliz. Si toutfwa yon bagay vin rive Kala pou mwen, pou m konn kòman pou m kanpe. Si Kala ta rive ansent, kijan m pral kanpe la? Fòk w al legliz epi fòk ou asepte marye ansanm avèk Kala. Bon, mami chérie, mwen wè la pou sòti. Ok? Dayè Kala se yon fi ke m renmen anpil. Ou konprann? M renmen l anpil, li kwè m fè nenpòt sa li ta vle. Ok? Tout sa w vle mami, m vle l. Dayè, m panse ke se fòt nou pa rete nou nan yon seri de bagay. Nou gen lajan, n ap ka marye alèz, anyen p ap ka rete nou non. Jan m di w lan, se yon jalouzi ki koz demwazèl la toujou ap pale konsa de mwen. Èske w konprann sa m di w la? Ki yon sistèm ayisyen li ye? Piske moun nan, li santi se li ki ta nan plas la, li wè l pa ladan l, li oblije kòmsi ap di yon seri de bagay pou l kraze relasyon an li menm tou. Èske w konprann sa m di w? Li menm tou, lè se li ki ka vin pran plas la, èske w konprann? Sa vle di fò w met tèt ou a sa plas nan jan de moman sa yo. Ok, m vrèman kontan nan fason w pale a, ou di tout sa m vle m vle. M vrèman apresye sa pitit gason m. Dayè m konnen depi m di yon bagay ou toujou dakò ansanm avè m. Wi, manmi, jan m di w la, w pa bezwen enkyete w. Pitit gason papa moun ou wè ap di. Ok. Ok. M te kontan wè w manmi. Dakò, mwen menm tou. Mèsi pou tout bagay wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. So, m panse se rezon sa ki te fè m vin la. So, m te kontan wè w. M ale, n ap wè yon lòt fwa ankò. Dakò, ok. Ale, manmi. Dakò, cheri. Bòn sware. Pataje. M pa t janm panse, m pa t janm imajine ditou yon fwa nan vi m, si se sa ou t ap vin repete la jodi. M panse si m gen kòb sou kanè m, ou gen kòb tou. M panse si m gen kay, ou gen kay tou. Paske se ou k pa vle m, se pou ou m ap viv. Kay mwen se kay ou. Kòb mwen se kòb ou. Menm si se vre m konsyan ke m p ap janm jwenn jan de fanm tankou w ki pou ap soufri avè m konsa. Ok. Men cheri m panse gen yon lòt bagay ke w bliye. Se t ap yon bèl plezi wi pou yon jou pou m ta wè mwen menm ansanm avè w nou gen yon timoun. Kijan w pral fè pitit sa? Plante w ap plante l oubyen piki w ap ban mwen? Ou pa menm gen bann menm ou pa wont w ap pale de timoun? Ban m di w sa byen. Lòske m pa gen bann sa pa vle di ke m pa renmen. E sa pa vle di tou ke m pa ka ansent ou. Cheri m konsyan. Jan de fi tankou w pa dwe ap soufri nan yon relasyon konsa. Apati de jodi a, Sa w vle an, m ap fè l pou ou. M ap ba w dwa siyati sou kanè. E menm kay lan tou, m ap pase papye a sou non w. Ou konn poukisa mwen chwazi fè tout bagay sa yo pou ou? Paske mwen vle ou rete soude ansanm avèk mwen. E m kwè yon jou, nou gen pou n jwenn yon solisyon ak pwoblèm sa m ap andire jodi a. Mwen ta swete sa, e sa t ap fè m plezi anpil pou m ta wè pwoblèm sa rezoud. Se pi gwo pwomès ke m ka fè w manman. Tout sa w vle, m ap fè l. M ap redi w sa ankò. Tout sa w vle, m ap fè yo pou ou. Se vre. Jodi a m konnen se ou menm ki fanm pa m. M kwè nan ou. Se pa nenpòt fi ki ap pran pasyans, ki ap asepte soufri nan yon relasyon konsa. Paske mwen menm mwen pa ka ba l satisfaksyon, men ou kenbe men. Ou reziye w pran soufrans ou an men paske w pa janm twonpe m. Jodi a m aprann. E m konnen ke w se fanm pa m nan tout bon. Se ri parapò jan m vin la, jan w resevwa m nan, m pa santi m byen. Tèt m ap fè m mal. M ap antre anndan pou m ka al fè yon ti repoze. Byen oke cheri. Dakò chè? Yes! Wouh! Byen jwe! Yo bòs la, sa k pase konsa la? A w ap plede rele w nan telefòn pa janm ka jwenn ou. Ou kenbe lajan m anba men w pandan se tan w ap poulòp ansanm avè fanm ou nan vil la. M pa bezwen kòb mwen menm. Sendy pa di m tann dat m pa wè w, jodi a w vin lakay mwen epitou se sou diskisyon w vini, pa vre? Wi, tann dat ou pa wè m, epi ou pa lè m rele w pa janm dekwoche apèl mwen, m al andeyò w pa konnen. Ou manke prensip, w al andeyò m pa konnen, ou pa di m sa. M pa ret avè w bòs la, m pa di w tout bèl esplikasyon sa yo, pa fè m bagay konsa. M pa konprann non, sa k pase w, sa w gen la? Kòb mwen m kòmanse pèdi nan lè la pou mwen, e sa m di w, rale m kòb mwen, fè kòb mwen pran lè m. Ou wè jodi a la, m p ap deplase la si w pa ban m kòb mwen. Relax non, ban m di w yon ti bagay. Se vre m konnen m gen yon kòb pou m ba w. Ou konprann? Men pou kounya la m poko gen kòb la, so mèt ale, m ap rele w. Ale! Ou pa konn sa w ap di a! Sa k pase w la, hein? Ah! Ou pa di misye kiyès ki la? Non men sa w gen la w pa ka relax la? Sa w gen? Hey! Lè m t al nan biwo a, e detèminasyon m sot met sou mwen la. M ta krache dife sou li. Di ti solda la poze l tande baz. Bon sa w gen poze. Men sa w gen la w pa ka relax la? Sa w gen w cho konsa? Sa k pase w? M pa di w poze, m ap rele w. Fè kòb mwen pran lè pou mwen e sa m di w fè l pran lè. On di w tande kreyòl ou pa konprann. Mwen di w m ap rele w poze. Sa w gen? E chak jou ou menm pawòl sa. Chak jou wi. Mwen pa mande w fè pakèt tan M pa mande w. Depi kilè mwen avè w? Depi kilè w avè m? Ou konnen kòb ret a moun? Si m konn kòb ret a moun, ou jwenn kòb w ap vire nan vil la. Ey, ban m di w bagay. Ou konnen street la se mwen k konnen. Pa vin pran pòz ou non ou wè w sot aletranje w panse se yon afè w ye non pa vin pran pòz ou sou mwen la non m konnen w trè byen wi. Sa vle hein. Kòb mwen pou ban mwen. Kòb mwen pou fout kale m men sa m di w. Ale m pa gen kòb kounya la. M ap rele w. Wè bòs la, m ba w semèn sa. Wè fim la sa, si w pa fè kòb mwen pran lè, m a kache di sa m gaye sèvèl. Mwen di w sa. Sa k pase w la? M ap gaye sèvèl, wè sa m di w. Pa touche mwen menm non. Ale, ale, ale. Lè m ta vin la mete yon zòn kot menm. Pa fè m bagay konsa. Ede ti mwen. M pèmèt. Bon m poze w sou do. Pito poze w tande. Sa w ap chache a twòp pou ou. Pito poze w. Se ou, gade ti manzè avè m mesye. Sa yo kwè pa gentan fè tèt li la wi. Nan poze monchè. Manzè e afè pa m li ye, m pa ka poze l atè nenpòt jan, ou konprann? Poze w non, chita non.